retounen nan lapriyè. Si ou ban m yon chans ankò, m ap retounen nan pòs mwen. Ou te kreye m pou m louwe, men m neglije louwe. Si ou ban m yon chans ankò, m ap louwe w. Si ou ban m yon chans ankò, m ap tounen adoratè w vle m ye a. Si w ban m yon chans ankò, ou te rele m pou m anseye lapawòl, m ap anseye lapawòl. Si w ban m yon chans ankò, èske m gen moun la k ap mande Bondye yon chans? Ban m yon chans pou m ka reviv ankò. Si w ban m yon chans ankò, m ap pran mikwo a pou m chante pou ou. Si w ban m yon chans ankò, m ap deklare kijan w gran nan lavi m. Si w ban m yon chans ankò, temwayaj ke m te fèmen pou ou a, m pa t rakonte lòt moun yo, m ap kapab rive rakonte l kounye a. Si w ban m yon chans ankò, konbyen moun ki vle mande Bondye yon chans ankò? Kote w rive a, ou gen dwa pa ka fè anyen, men w ka mande Bondye, tanpri ban m yon chans ankò. Paske si Bondye ba w yon chans ankò, w ap gen opòtinite pou w kapab kenbe mikwo ankò. Si Bondye ba w yon chans ankò, w ap ka rejwenn avèk biznis lan. Si Bondye ba w yon chans ankò, maryaj la ka rezoud. Si Bondye ba w yon chans ankò, timoun nan ki gate a ka retounen nan plas li. Si Bondye ba w yon chans ankò, alelouya. Oh my God, dyab k ap pèsekite w la, l ap tonbe plat atè. Si Bondye ba w yon chans ankò, y ap wè w nan katye a kòm yon nouvo moun. Si Bondye ba w yon chans ankò, moun ki te panse w fini pral wè ke w kanpe nan figi yo a. Si Bondye ba w yon chans ankò, ipokrit yo pral sezi. Kòman n koube w, imilye w devan Bondye, mande l yon chans ankò, paske w ap retounen nan sezon sa, alelouya. Se pou sa w te gen 21 jou jèn nan, pou w ka retounen, pou Bondye ba w yon chans ankò. So God can give you another chance again.